Tou piti m tande y ap di, si lekòl te bon konsa, Ti Malis pa ta pral fè bè. M kwè w konn tande pwovèb sa, pa vre? Ebyen, jodi an m vin fè w konnen ke inyorans se pi gwo zam nikleyè ki gen nan mond lan k ap detwi limanite. Sòt, lè w twò sòt li fè w swe. Bon, poukisa m vin avèk, poukisa m vin ansanm avèk yon tit ki woze konsa jodi an? Sa m vin avèk yon sijè ki woze konsa? Ebyen, m ap fè w konnen. Ale lekòl tande. Jodi an, m kwaze yon moun, m viv yon eksperyans ki banal. Sa k fè m di l banal, se paske Yo, mwen plis gen pèn, m plis anvi kriye ke m ri. Paske dabitid mwen se yon moun ki gen gran kè e mwen renmen analize bagay yo lè m wè yo e m pa pran tout bagay menm jan yon seri de moun pran l. Jodi an, m al achte yon kote. Ok? Donk, lè m rive, sa yo rele colmado yo, oubyen boutik, ou ka rele konsa. M ap tande yon dominiken k ap pale avèk yon moun k ap vann li. Li anlve mask la nan machwè li. Epi, kote ke l ap diskite avèk la, l ap di konsa ke, oh, afè vye bagay kowona sa a, kowona se politik, se ameriken ki bezwen pran peyi nou an nan men nou, ki fè yo mete nou ap mache ak yon baboukèt nan bouch nou, bagay. So, se yon pakèt bann idiota tonta ke nou ye, se yon pakèt stupid nou ye, si nou mete bagay sa, n ap ba moun distans, n ap bagay sa li ye, paske fi an k ap vann li an pran anpil mezi de prekosyon. Donk, jan ke l te vle yo trete l la, malerezman se kowona, pa gen moun ap pwoche moun, donk se met bagay la avèk 2 mèt, epi yo pran yon bagay, yo fè yon jan, yo rale l, yo ba w sa ou bezwen an. Epi moun nan pran distans li, ou pran distans ou. So li tèlman estomake, li vle fè konprann ke se ameriken ki mete bagay sa ki pou detwi moun. Kisa, ki leson m tire nan bagay sa? Gad mesye a, tèt mwen fè m mal. Serye, kè m fè m mal epi tèt mwen fè m mal otomatikman, m di damn. Si l te yon moun omwen ki te gen konprann. Ou konnen, gen de bagay m ap di, ou wè anpil fwa, ou pa renmen lekòl, al lekòl tande. Lekòl ka fè w fè yon seri de lojik ke petèt yon lòt moun ki pa al lekòl pa ka fè. Paske, m panse plis w ap etidye, plis w ap konprann yon seri de bagay, se plis lespri w ap elaji, e plis w ap wè mond lan nan yon lòt ang, w ap konprann yon seri de trik. Si l te gen menm yon minimòm pou l te konprann ke se lemond antye nan moman la ki an je, se yon pandemi ke tout mond lan nèt ap, anpil moun ap mouri nan mond lan pa de milye, de santèn de pèsòn k ap mouri. Li pa t ap di sa l di an. Li pa t ap di l. Poukisa? Paske m panse li pa reflechi. Donk, mwen pran ti pati sa mwen jis rakonte nou. Se jis pou mwen di w menm jèn fi, ou menm jèn gason, pa kite sèvo w kre, al lekòl. Si lajan ka fè w rich, edikasyon ka fè w senyè. Ya. Paske anpil fwa, lè w al lekòl, gen anpil stipidite w p ap di ak bouch ou. Gen yon seri de bagay w ap reflechi anvan menm ou relate l nan sosyete, paske gen anpil moun k ap tande w. Gen moun ou fè, gen moun k ap pran w pou moun fou. Gen yon pakèt moun ki te la y ap gade l, y ap di, Damn, mesye sa fou, li pa wè se yon bagay k ap pase nan lemond antye, kòman l fè ap akize yon nasyon? Antouka, fòk nou met tèt nou byen plase sou de zepòl nou, al lekòl, fòme tèt nou. Paske gen lajan enpòtan nan mond lan, se vre. Men, à quoi ça te sert pou gen lajan epi pafwa chak lè w ouvri bouch ou se yon fwèt ki soti ladan l pou kale yon lòt moun? À quoi ça te sert pou ou bèl tifi, ou bo gason, ou make sure ke ou ka met sa w vle, ok? Ou ka met foulès jan w vle, ou ka fè whatever sa w vle, epi chak lè w ouvri bouch ou se yon rigwaz. Chak bagay ou di, se yon pwoblèm. Donk, mwen menm, m pa ankouraje la mediocrité. Les amours, m pa konnen ki kote w ap tande m la. M pa konnen kiyès ou ye, kote w ap tande m, men mwen vle fè ti mesaj sa pase. M vle fè w konnen ke lekòl se lavi. Lekòl pa sèlman montre w chemen lavi an non, men pito li fè w aprann konn rezone. Li fè w pa di nenpòt stipidite nan figi moun. Ok? Li fè w reflechi yon lòt fason. Li ba w yon lòt manyè de panse. E mwen garanti w, se sa k fè anpil moun te konn pran de filozòf pou fou. Men, ofon vrèman, au fil du temps, nou vin wè ke yo te gen rezon. Mwen garanti w ke chemen ki long, ki etwat la, ki difisil la, ki, anpil fwa w ap mande, e ti sa lekòl toujou? Ti sa lekòl toujou? Yes! M renmen lekòl. Petèt m gen dwa fin aprann sa, m aprann yon lòt bagay, oubyen m gen dwa chwazi fè 5, 6 an nan yon bagay, m aprann syans yon bagay pou m fè yon nonb de tan ke m vle pou m fòme tèt mwen davantaj yon bagay. Because I like that. So, m pa mande w pou fè menm jan avè m. M pa mande w pou w fin fè yon lisans oubyen pou w aprann yon bagay deja, pou w make sure ke w fè yon degre, pou w fè yon doktora ladan l, pou w fè lisans nan sesi, pou w fè. M pa mande w pou fè tou sa. Men make sure ke w gen yon minimòm. Epi, aprann sa. Ou wè lè w al lekòl, lè w al lekòl tou, menm lè w tande tout kote, y ap meprize moun, tout kote, moun pa gen valè, y ap toujou bezwen w. W ap toujou gen anpil enpòtans. Poukisa? Paske valè a, se ou k valè a. Se pa moun ki pral ba w valè, se ou k valè. Ok? Zòn pa fè moun. Ou te gen dwa whatever kote w te ye a, ou still pa konnen. Ap fè nenpòt djòb, ou still ap fè nenpòt bagay, ou still, m pa konnen, men pa kont, ou te gen dwa la an Repiblik Dominikèn, vu ke w gen konesans, vu ke w konn seri de bagay, ou ka travay pou nenpòt konpayi. Yon egzanp trè senp, ou ka isi an Repiblik Dominikèn, w ap travay pou yon konpayi Etazini. Kisa k pèmèt sa? Edikasyon w, fòmasyon w, ok? Moun ke w ye a. Al lekòl tande mezanmi, se trè enpòtan. Oh, m te bliye di nou sa. Non pa m se Fedline. Donk, pa bliye abòne a chèn nou an. M pa anvi rete, m te jis, se jis m vle ret konekte avèk nou. Ah, m ap transpire les amours, je suis désolée. Donk, m te vle konekte avèk nou e se sa k fè mwen te pote ti story sa pou nou. M jis santi bagay la pase li yon ti jan chokan. M te vle pataje l avè nou paske chèn sa li la e pou sa l la, ok? Li la pou l fòme nou, enfòme nou e distrè nou. Sitou fòme nou, se trè enpòtan. Je vous aime. Pa bliye abòne, kite yon kòmantè, di m sa w panse. Bonswa bonjou tout moun, se zanmi w Fedy Lafleur ki antre lakay ou ki pote yon diferan videyo pou ou, byenvini sou chanèl nou an, chanèl pa w la, ou menm ki poko abòne kisa w ap tann, pa bliye abòne, peze ti bouton ki make abòne an, si YouTube ou an fransè, si l an anglè l ap make subscribe, si l an espanyòl l ap make suscríbete, e pa bliye peze ti klòch lan, mete li sou tout, konsa ou pap janm pèdi okenn videyo lè nou lage. M ap kite w avèk intro a, pa bliye pataje l, ba l yon like.